Yon pwopozisyon 3 tèt ki ap gen ladann Marvel Dandin, Jean Monard Metellus, plis sèvitè nou Robert Celune di Bob C, m kwè te konferans lan te bay avan yè, e Rony Timothée, n ap chèche li. M p ap ba nou manti, depi nou fè chwa de mwen, m ap di nou menm bagay Soulouk te di nou an. M ap konpòte m an chèf. Depi nou fè chwa de mwen pou nou lage yon tranzisyon nan men m, m ap konpòte m an chèf. Ou konprann? Tout nèg ki pa klè, mete yo sou kote. Paske m pa pral betize, m pa pral betize mwen menm. Ou konprann? Ebyen, ou dakò? Sa vle di premye mwa m nan tèt li a, m ap lanse yon operasyon flite konprime vakabon. Pa pèdi je kwazandye nou. Pito sa nou ta di a, se jwe n ap jwe. Men nou fè l oserye, m ap pran l oserye tou. M tou di nou sa. E peyi a bouke. Nou genlè pa t ap, nou te dwe enterese w premye chèf wi. M pa tande l non mwen. Ah wè, ou te dwe tande sa. Ou te sipoze tande sa. Bob se pral nan tèt yon bagay. M kwè e nou menm k ap ladann tou. E li pou n pwomot. E li pou n pwomot. Men se 3, se nou 3, Jean Monard epi Marvel ki n pral pataje bagay la. Ou t ap dakò? Ou t ap dakò se lòt nèg yo k devan? N ap pran desizyon ansanm. N ap fè yon kolèj. Ou konprann? Kòm mwen plis an tchoutchoute, mwen pou nèg yo bay devan. Menm pou laj, Marvel t ap devan. Se Marvel pou sajès. Nan tèt komisyon e mwen pou yo mete. E si yo pa mete w nan tèt komisyon an? Epi pou m moutre nou, si yo pa mete w, pou m ban nou yon modèl si yo pa nan tèt li, ou pa prale. N ap sezi wè peyi Dayiti. Nan 3 mwa nou t ap sezi wè sa. Si yo pa mete w, ou pa prale. M ta swete Rony Timothée bay nou, nou bay nan konferans lan kenbe l la. Men m pa t enterese non, men pou sa m wè vakabon fè peyi isit, bon e mwen menm ki ka boule ak vakabon isit mwen. E mwen ki ka boule ak vakabon isit. M pa pè entènèt, m pa pè sa moun ap ekri, m pa pè Facebook. Detanzantan m monte sou yo tou a tout boulin avèk yon gwo bourad. Konprann? M pa nan pè mwen menm. Konprann? Fòk peyi a, fòk peyi sa jwenn yon solisyon. Yo di sekretè jeneral Wilson m pa gen ankenn pwoblèm avè w non, m pa t mande nèg met non m non, e nèg yo k met non m non, Wilson, ou konprann? Ou menm tou, si se ou, se bon bagay. M konnen bon bagay. Men yon moun tankou Robert Celide du Bob-C, tout moun wè chak maten ki gon prèch ke l ap fè, e k ap mande pou nèg depoze zam, aprann medsin. Prezans misye te ka enpòtan nan bagay sa a. Donk, si gen lòt moun sosyete a estime ki enpòtan, ki onèt, yo te kapab, e ki te kapab bay prezans yo, donk, yo kapab pale avèk Viv Ayiti. Pòt nou rete louvri pou n resevwa nenpòt sijesyon depi l ap bon pou peyi a, pou n di aprè, ebyen, Ariel, peyi a pa ka tonbe nan men mafya ankò. Donk, Rony Timothée nan konferans sa a ke l te bay avan 18 novanm, ebyen, n ap di kolaboratè a bòn chans. Wi, yon pwopozisyon an plis, piske la nou an mal de pwopozisyon, n ap chèche, n ap chèche kòman n ta ka soti. Donk nan chèche, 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 n kapab tonbe lakay nou. Men la, non gouvènman, non gouvènman ki ta gen bòb se kote w ap tire. M pa nan politik, m pa di yo met non m. Si w wè yo met non m, yo fè chwa de mwen, m ap reponn menm jan avèk tout ti bab la, m ap konpòte m an chèf. M ap konpòte m an chèf. M prezante eskiz mwen bay tout fanmi m, nou pa bezwen di m anyen. Peyi a rive nan yon kafou la, depi w wè yo wè yon nèg tankou m ka bay yon kout men, m ap bay yon kout men. Pa gen ankenn sakrifis ki twò gran pou peyi m. E Guerrier, ou pa Kote l ap mete m? Ou ka rete avè l. Talè n ap chita, n ap chita, n ap chita. E pwomot ide a, yon trè bèl ide. Donk, m vle bay yon kout men. Dakò. Mèsi bokou pou le fèt ke nou fè chwa de mwen. M asepte volontye. Bòn chans, bòn chans. N ap ret la. N ap ret la. Pa fòk gen moun ki ret la. Ou konprann? La genlè gen mwens presyon. Wi. Bay pouvwa, bagay tèt chaje. Ou konprann? Talè ou pral wè non nan tout lari. Wi, tout lari, vòlè. Ou konprann? Zenglendo. M pa pè sa yo. Depi dan devan biwo m nan, e nan mi k bay sou biwo m nan, m ap di Robert Celine di Bob C. El Pablo Escobar. Vòlò etc m tou ap met kalifikatif sa yo pou lè moun yo pral ekri yo pou pa gen yo pa pèdi twòp tan m ap tou mete l paske m konnen yo pral sèvi avè l epi n ap n ap wè si n ap bay yon kout men pou Ayiti sòti nan maras sa l ap plonje depi yon bon bout tan tout moun bouke tout moun fatige men dyaspora ekri la di e mwen y ap tann bagay la poko lage la gade gade anba live la pou wè tout dyaspora di y ap resi antre nan peyi a a Timote fè yon bon rèv yon bon rèv m asepte wi Timote pwomot li. Bravo Timothée. Pa di men koulè w konn sa. Ou te deja konn sa depi. Li te tande sa. Bon y ap di bagay sa lontan nan peyi a. Lontan y ap fè de pwopozisyon. Donk moun pa t vle tande vwa de la rezon. Verite pa ka kache. Wi.